Wi, antouka, baby, jodi a se yon bèl dimanch e kòm tèt la te gen pou l detrese. Bon, ou pa ka gen mari w la pou se moun pou al mande sèvis pou detrese tèt ou, oubyen pou se peye pou m al peye pou tèt ou detrese. E mwen menm, kisa m ap fè? Hein? Otan ke yon Yvenchi ou genyen nan vi w ki prè pou l fè tout bagay pou ou. Se pa vre? Ebyen, sa fè si m la pou jodi dimanch, m pa gen anyen ke m ap regle pou m pa ka detrese tèt madanm mwen. Malgre m wè anpil moun ap kòmante k ap di wi, kounye a nou te konn wè jan misye ap viv a madanm ni, piske manman l bò kote l, e gen bagay ki pral chanje. Ben, èske w panse gen bagay ki pral chanje piske manman m vin isi? Non. Sa w panse de manman m? Èske w wè manman m se yon moun ki trè janti? Janti anpil. Pa di non, moun rezo yo ka di, eh, manman misye genlè kòmanse ap bay ti dam nan move jan. Serye? Guys, mwen anpil moun ap di wi, e jan misye te konn ap byen viv a madanm li, pran swen madanm li, kounye a bagay yo pral chanje. Bagay yo pral chanje aprè 2, 3 jou. Baby, èske w kwè nan sa? Non. Men ban m di, kiyès manman ki pa ta renmen wè pitit yo nan yon bon relasyon? Kiyès manman ki pa ta renmen wè pitit yo gen yon fanm nan vi l k ap trete l byen, l ap byen viv avè l? M panse tout manman ta sipoze kontan wè yon bagay konsa. Tout manman yon gason ni tout manman yon fi, tout papa, tout paran yon fi oubyen yon gason ta sipoze kontan e asepte wè pitit yo nan yon bon relasyon e viv byen, viv alèz. Se pa vre, be? Antouka, guys, manman m se yon moun ki trè janti. Manman m se yon moun ki, wè kot manman m ye pa janm pa gen moun la, paske manman m se yon moun tout moun, se yon moun moun renmen, e se yon moun ki renmen moun anpil, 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 anpil. Afè m tande kote manman m ye pou pa gen moun nan, se pa vre, paske kote manman m ye, manman m atire moun anpil sou li, paske manman m trè, nou wè jan m janti an, dayè se kot manman m ke m pran, manman m pi janti toujou. Anfèt, jodi a la, m pral detrese tèt bebe a. Gade yon bèl bebe m genyen. Èske nou panse manman m ka pa renmen ti fanm sa, hein? Yon ti fanm trè janti, yon bèl ti fanm, e yon ti fanm ki renmen m anpil. Manman m pa t ap janm dakò pou l ta wè ke m ta kraze relasyon sa pou m al viv avèk yon lòt fanm. Non, manman m pa yon moun ki fòl. Se vre men mwen menm mwen gen yon ti san fou lakay mwen. Men m pa panse se kot manman m ke m pran l. Antouka, guys, bebe, w ap di m detrese byen, w pa konnen m fò. E antouka, mwen pral detrese tèt bebe a. M ap koupe w. Bebe, kòde, kòde. Trese, kòde. M pral detrese tèt bebe a. E bebe a pa ka genyen m la, guys. Pou se moun ki oblije ap detrese tèt li. E poukisa l gen mari, bebe? Poukisa ke w gen mari? Tout bagay. Ya, ou gen mari, se pou mari w pran swen w, se pou mari w ede w nan tout sa ke w ap fè. Se pa vre, bebe? Konnen mari w renmen w. Gen moun k ap di, men poukisa se nan chanm kay la nou oblije ap detrese tèt? Nou granmoun, nou lakay nou. Nou chita kote k fè n plezi. E anfèt, nou konnen o Brezil tou nan moman gen fredi. Bon, si m desann anba nan salon an oubyen nan paking lakay mwen oubyen pa deyò la, fredi ap bat mwen, se sa k fè mwen oblije rete nan chanm nan. Lè fini, lè m nan chanm nan tou, li pi bon. M gen dwa kòmanse detrese tèt la la paske m se yon nèg ki parese nan yon sans. M gen dwa kòmanse detrese tèt la la epi mwen bouke, epi m fè ti kouche. Ya? Serye? Mwen fè ti kouche, kenbe nan men w bebe. Mwen fè ti kouche epi detrese tèt bebe a. E pa mwen ka detrese, m t ap koupe yo wi. Poukisa? Ou ka koupe yo tou bebe. Koupe yo, jete yo paske mari w ka achte lòt ba ou bebe. M pa bezwen yo ankò. Ok. Yo pa bon? Ebyen ok. N ap jete yo. Men, bebe a pa ka genyen m la pou se moun ki pral detrese tèt bebe a. Poukisa bebe a genyen m, hein? Baby. Baby. Poukisa ou genyen m la, hein? Se pou m itil ou, cheri. Sa k fè m di w, bebe, tout sa ke ou bezwen fè m konnen. Tout sa ke ou bezwen fè m konnen. Paske se pou sa m la. Tande? Pou m itil ou. Pou m fè kè w kontan. Pou m rann ou pa strese. Serye, bebe. Konnen depi se bò kote m ke ou ye, ou pa ka tris. Ou pa dwe strese paske se pou sa m la, bebe. Pou m rann ou kontan, e pou m pa rann ou strese. Pou m rann ou viv alèz. Se sa k fè m di w tout sa w bezwen, bebe, mande m, mande m, mande m, bebe. E w konnen m la, se pou sa m la. E w konnen tout sa w bezwen m ka ba ou l. Se pa djòlè non, yo di ti nèg sa li djòlè anpil, men se pa djòlè. Tout sa madanm mwen bezwen m ka ba li l. Tout sa w bezwen, bebe. Tande? Mwen ka ba ou l, tande? Tout sa w bezwen, mande mari w. Se pou sa ke w gen mari. Se pou sa ke ou gen mari, bebe. Tout sa w bezwen, fòk ou mande m, hein. Sa w bezwen, fòk ou mande m. Epi, baby, aprè, e m pral rale yon chou pou ou. M pral rale yon chou pou ou. E pou montre m. M pral rale yon chou pou ou, pou montre moun yo nan ki nivo madanm mwen bèl, natirèlman. San makiyaj, san anyen, san fo je, san anyen. Kòman madanm mwen bèl, natirèlman. Ou konn rale chou? Oh, bebe, pou ou, m ap aprann fè tout bagay yo. Depi se pou ou. Depi se pou ou, bebe, m oblije aprann fè tout bagay. Aprè m pral penyen w, m pral lave cheve w avan, bebe. Fòk tèt la lave. Mwen k ap lave yo. Mwen santi lè w lave yo, ou pa pran san w pou lave. Ou serye? Ou grangou? Si w grangou, te mèt di m wi. Madanm Yvenchi pa ka grangou, bebe. M pa grangou, bebe. Madanm mwen se sèl fanm li mèt fè 1 an la, li pa manje, li pap grangou. Poukisa? Madanm mwen nan lajan. Madanm mwen nan lajan. Madanm mwen pa grangou. Bebe. Konnen avè w, cheri, m santi m son nèg ki gen anpil chans, man. Posede yon fanm tankou bebe, se pa yon bagay ki fasil. Posede yon fanm tankou bebe, se pa yon bagay ki fasil non, cheri. Se sa k fè mwen menm, ou gen dwa wè m rete la, tanzantan m met jenou m atè la pou m di Bondye mèsi. Ou gen dwa di, ah, misye, tèt misye pa dwat. Tout jounen l ap anmède Bondye, sa l ap mande konsa, poutan, e pa anyen ke m ap mande non, bebe. Se mèsi m ap di Bondye, e toujou kenbe w nan lavi m. Toujou kenbe w nan lavi m. De jou an jou, fè m renmen w plis, e fè w renmen m plis, e fè m konprann ou plis, e fè w konprann mwen plis. Konsa n ap rive pi lwen. Lanmou an p ap janm febli, se pa vre? W ap fin detrese tèt mwen, ou konnen? M ap fini, bebe. Ok. Boure tèt mwen, m detrese. Sa vle di m gen dwa pa fini kounye a, m gen dwa fini jis pita. Pita. Si m bouke, bebe, m pa ka fè ti koze? Epi aprè. Kilè w kòmanse? Oh, kounye a m kòmanse, bebe. Bon, m gentan prèske fini. M gentan fè 20 très la. M gentan fè 20 très, wi, bebe. Epi, sonje, bebe, lè w kwit manje yo pou ban m zèl poul yo. Zèl poul yo. Poukisa? Bon, men bebe, lè w kwit yon poul, se yon poul an kè ou kwit, wi. Se pa zizi ou ye non pou ta kwit de ti kwis poul. De kwis. Non. Fò ban m zèl poul la, fò ban m pye poul la. Sa se respè yon fanm pou yon gason. Epi graten an tout pou mwen. Sa vle di graten an mwen pou goute l pou m di w èske l gou ou pa fèt pou goute nan graten an. Dakò bebe? Ok. Respè yon fanm pou yon mari. Ok? Ou dakò? Fè ti ba pou mwen. Èske w aksepte vre? Wi. Ok bebe. M tande gen moun ki di wi ou sanble ak manman m bebe, èske e vre? Wi. Wi, m tande moun TikTok di wi ou sanble a manman m. Genlè e vre. Se pa manman m non l sanble vre. L sanble avè m epi manman m sanble avè m. Pa vre bebe? Ou sanble avè m epi manman m sanble avè m. Kounye a la ou vin gen resanblans manman m. Piske ou sanble avè m e mwen menm mwen sanble a manman m, se pa vre? Bèl madanm ke m gen mesye. Men jou m pèdi fanm sa mwen menm. Jou m pèdi fanm sa mwen menm, m tou di manman m mare senti w cheri. Jou m pèdi fanm sa manmi cheri, m tou di w mare senti w cheri doudou, ou pral pèdi Eventchou la. Ou p ap pèdi. M p ap pèdi l bebe. M konn sa. Konnen w renmen mari w anpil, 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 anpil. Anpil. E w konnen rèv mari w se viv pou toutan avè w, se pa vre? Wi. E n ap viv pou toutan, wi bebe. Serye? Wi. Ou konn sa? Wi. Ok. M ta gen madanm sa, m ta al kite l, enben, egare m ye. M ta gen madanm sa, m ta kite l, enben. Enben, ou yon lanp tèt anba nan bouda m. Sa k fè la, gen ti fanm mwen k ap tcheke m la, bebe. Ti fanm mwen k ap tcheke m, nan de wi, o, menm yon ti kou pou m fè avè yo. Sa w konnen, bebe? E di yo bezwen pou m pèdi w wi, bebe. Kounya la, talè w al tande m nan lòt ti fanm la, ou kite m. Se pou w kite m, ou tande mwen menm, m mouri. Ou konnen m pa ka viv tousèl, bebe, san ou menm. San ou menm, bebe. Tande m tande, wi, e moun pa konn fèt a moun, e ou ka viv san yon moun. Mwen menm, m pa ka viv san ou menm, bebe. Wè imedyatman, wè imedyatman pou m ta viv san ou menm. M p ap ba w manti. Wè menm nan simityè a la, wè menm nan simityè a la, bebe. Si m mouri kounye a la, mwen p ap rete. Fò w la. Lè m di w tout kote m ye, fò w la, bebe. Tout kote m ye, fò w la. Bebe, aprè mwen k pral lave cheve yo. Ou dakò? Wi. Pou yo ka pwòp. Lè m lave yo pa pwòp. Yo pwòp, men si m lave yo y ap pi pwòp, bebe. Bebe, Prepare de jou an jou e pi bèl w ap vin pi bèl. Se serye? Serye, ou pa konn wè sa? Serye, gade byen, gade byen. Ou bèl. Tankou se yon zanj wi. Mwen menm e sak fè w wè m pa gen anvi al nan syèl ankò. Mwen menm di si m al nan syèl, se pou m al konn zanj ap di ki bèl. Bon, se tan mwen menm m ap viv avèk yon zanj. M gen yon zanj k ap dòmi dèyè do m, k ap dòmi dèyè do m sou bèl kabann sa nou ye a. Kabann sa, si m di pri l, yo gen dwa di m nan vann dwòg wi, m p ap di pri kabann sa non bebe. Si m di pri kabann sa la, y ap di wi m nan vann dwòg. Pandan se tan mwen menm m ap dòmi ak yon zanj chak swè. Tankou m pa ta konsidere tèt mwen tankou yon moun beni. Fò m ta ase engra a chak maten lè m leve pou m pa leve de men m anlè pou m di Bondye mèsi. Se pa vre bebe? Paske m posede yon zanj. Pou posede yon zanj tankou m, fòk Bondye renmen w anpil, se pa vre bebe? Apre w ap grate tèt mwen. Bebe tèt mwen. M ap fè tout sa ke w di m bebe. Tande? Apre m pral fè yon chouvo. Wi sa. E guys, antouka, m pral fè chou a pou madanm mwen. E ou menm ki ta renmen wè chou a, pa bliye abòne avè m guys. Pa bliye abòne avè m sou YouTube, e ki se Yvenchy Officiel, tout kote n ap jwenn li. E sou TikTok, abòne pou n pa rate okenn videyo ke m ap poste. Pou nou wè chou a. Pa lontan m pral fè yon pa lontan m pral fè yon entèvyou avèk manmi an. M pral fè yon entèvyou ak manmi an pou n fè ti pale de nou menm, de nou menm pèsonèlman, e kiyès mwen ye, kiyès manmi an ye, kote n sòti. E pa lontan guys, fòk nou abòne. Si n pa abòne, m panse videyo sa se sou YouTube ki la. Si n pa abòne, nou gen dwa pèdi videyo sa. Antouka, e se te konsa guys, m ap mete fen nan videyo sa pou l pa twò long. E m espere ke ou menm ki poko abòne avèk Yvenchy, nou fè sa, nou fè sa, guys, nou p ap peye anyen pou sa. Kote nou wè k make abòne a, abòne. Kote nou wè k make swiv lan, ki se sou Facebook oubyen ki se j'aime. Guys, fè l, nou p ap peye anyen pou sa. Epi konsa nou p ap rate okenn videyo ke m ap poste. Se pa vre, bebe? I love you. Ou wè, èske ou renmen m tout bon, bebe? Anpil, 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 anpil. Serye, ou pa konn sa. M konnen ou renmen m, m renmen m anpil, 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 anpil. Anpil, anpil. Love you. Love you too.